Ok. Mwen ni la kounye a la, m ap ranje sa yo la, pase m konnen sanzave Jeff la. Kon bite menm manje i pa manje. Ay pa menm bay lajan. Ou fè eksè kredi w ay fè pou pa kite i grangou. Kon bite menm manje i pa manje. Mwen m pa konn sa m fè pou li. E sa k te rete ata? Mwen m pa konnen. Cheri, sa w fè la? Sa w fè? E ba se patat ankò. Ben! Yè w fè patat, yè w bouyi bannann, kounye a jodi ankò patat ak bannann. Sa w di m la, enben Jeff, yè sanble jan ou pa te byen wè. Ah, pou mwen, mwen pa nan bagay sa de patat ak bannann sa pap leve nan vant a moun. Menm yon ti sòs kojik ou pa fè. M pa fè yon ti sòs kojik. Wi, chak jou yon patat, yon bannann chèch konsa. Ou pa konn se vitamin m ap mete pou ou. Vitamin. Men fò w akonpanye yon ti sòs kojik. Akonpanye ak yon ti sòs kojik. Ou te ka fè yon ti vyann, yon ti bagay. Mete marye jèn fanm ou yo. Kòman? Chache vyann nan lari a pou fè manje. Pou m chache vyann nan lari a pou m fè manje a. Mwen m ap fè yon soti deyò la. Enben bon, ay chache. M ap soti deyò la, degaje w lè m antre fò m jwenn sòs wi. Menm yon pye poul fò w ban m ansanm ak li. Fò m jwenn yon pye poul. Wi. Ou te bay lajan.